Mes amours, jodi an m pote yon ti videyo pou nou, men fòk nou gade videyo a fen pou nou kapab konprann li, ok. Gade l fen, fen, fen pou nou ka konprann li, paske prank lan fèt an 2 faz, e fòk nou gade l pou nou gade lòt pati a pou nou ka konprann. Bonswa tout moun, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa, se zanmi pa w Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, se 2 videyo m ap fè, ok. M ap fè 2 videyo, men premye videyo a m ap eseye fè yon prank sou ti gason m nan pou m wè kòman l ap fè, ki reyaksyon. M pral met kamera a deyò a nan salon an, epi m ap rele anmwey, epi m sot tonbe, pandan m sot tonbe a menm kote a, m ap met yon bagay blanch nan bouch mwen, kòmsi m ap bay kim, pou m wè reyaksyon l. Nou konnen se yon timoun li ye, li apèn gen 5 an, bon, li poko vrèman gen konprann, but m ap wè ki reyaksyon l, kisa l ap fè pandan sa. Men, e m ap fè videyo a, m te di yo konsa, m pral fè videyo ansanm avèk yo, mwen yo wè m mete rad, yo mande m si se videyo m pral fè, paske m fè yo met rad sou yo. M di yo m pral sòti ansanm avèk yo. Mande m èske m ap fè videyo tou. M di yo wi, m ap fè videyo, men li p ap konnen sa gen kòm atè dlo. M ap rele anmwe pou m wè ki reyaksyon pitit la. Paske m pa konnen, timoun li ye, l ka pa gen yon gwo konprann, but m pa konn kisa l ka fè, èske l ap pete kriye. Avan mwen kòmanse videyo a, lè m rive deyò nan salon an, m ap sere kle a pou l pa ouvri pòt la, pou l pa sòti. Dakò? E pa bliye ou menm ki vin sou chanèl sa pou yon premye fwa, kite yon abòne pou mwen, pataje videyo yo, epi ban m yon like, kòmante, di m ki jan de videyo ou ta renmen m pote pou nou. But m gen videyo ki ekri la, jodi a m ap rekòde videyo pou nou, e m di ban m fè ti prank la avan mwen fè videyo avèk yo. Ok, e so, m pa konnen, e timoun li ye, m pa konn kisa l pral fè. Nou wè, ok, nou konprann? M ap sere kamera, but m pa konn kisa l pral fè. Sa se intro a, m p ap fè l pou l twò long, epi pou nou kapab gade. Dakò, pa bliye pataje videyo a mwen. So, mwen renmen nou anpil. Ok, mes amours, jan nou wè la, sa se la li kouche, li nan tablèt li la, l ap jwe. Li pa konn anyen, li pa konn sa k pare pou li, li konnen m pral sòti avè l pou li menm. Ok, e m pral kòmanse prank la, m ap met kamera a devan. Men m pa konn kijan sa pral pase, paske w konnen timoun li ye, li pa gen yon gwo eksperyans nan sa. But m pral gade pou m wè kòman sa ye, ok. Rete branche pou nou kapab wè. Mwen pa limen limyè a pou l pa konprann se videyo m ap fè. M jis. Sa se farin nan, mwen brase l, kounye a mwen pral bwè l, ok, mwen pral vide l nan bouch mwen pou m ka gagari l, pou m fè yo wè ke m ap bay bagay nan bouch mwen, ou konprann? Ti piti ap veye m e sa fè m poko ka ale. Ok. Rete branche. Ok, ti piti a kanpe la, l ap gade mwen, men li pa konprann sa m ap fè a, paske ou konnen timoun yo, yo pa gen bon konprann. M ap fin bwè l epi m ap lage kò m atè a, m ap rele anmwe. M ap rele epi m ap gagari l pou m wè reyaksyon yo. Ok, e but yo pa vrèman pale fò nan videyo a, paske ou konnen timoun yo, epi tou kamera a te trè lwen tou. Yo pale wi, men ti gason an kòmsi se ri l ap ri m, paske li pa konprann sa m ap fè a. Ou konprann? Ok, la m tonbe, la m tonbe, ok, m tonbe. Men se yon de tonbe li ye wi, m panse n ap wè l de faz, ok, n ap wè l de fason. But m espere ke nou konprann sa, m ap mete vwa sou li pou nou ka konprann li plis. Rete branche pou nou kapab wè, l ap sot anndan yo, yo anndan, yo nan tablèt lan, yo mouri nan tablèt la. M te mèt mouri la, yo p ap di podyab pou mwen. M mèt mouri. E dezyèm, lòt pati a ki fè m ri mezanmi. Lòt pati a tèlman gou. Kote ke yo rete rete yo anndan nan tablèt la. Men se mouri m t ap mouri, yo t ap kite m mouri. Tifi a parèt. E li pi sansib. Men li parèt. Li kouri vin gade m. L ap gade m. L ap mande m sa m gen la. Y ap mande m sa m genyen, bon. Y ap gade m. Yo fè m tris. Pandan m atè a, m santi m tris. Tifi a gentan ap kriye. Ti gason an pran men tifi a pou l pa vin sou mò a. Tan yo gen nanm. Li pran men tifi a pou l pa vin sou mò a, ou pa wè, l ap fè l rale kò l dèyè. Men l ap kriye, figi l bagay. Malerezman m pa t ka pran yo byen, but m te met kamera yon kote ki twò lwen. Wi, Monica pè. Yo kanpe, y ap gade m. Y ap gade m epi y ap, ti gason an pa tèlman eke, e tifi a. E li menm ki plis santi l blese. Men l ap gade dèyè, m pa konn si se kamera l ap gade oubyen kisa l ap gade, paske m wè l ap gade. Men li pè, li vrèman pè. La, ti gason an di li pou l pran de men mwen, l ap pral pran de pye m pa anba. Li eseye pou l wè si l ta leve tèt la pou yo ta trennen m, m pa konn kote yo ta pral avè m, si se lopital yo ta pral avè m, kote yo ta pral avè m. Tifi a pran de men m, li di ti gason an pase anba pou yo pran de pye m. Men y ap pran de pye m. Mezanmi, yo fè m ri wi, kote yo pral avè m la? Wi, y ap trennen, li pa ka leve m podyab. O Bondye, yo pa ka leve m. Y ap gade pou yo wè si yo te ka leve m, yo pa kapab. Ok, tifi a kanpe. Li kanpe, li fo ekate. Li fo ekate. Li pè. Ok, mezanmi, pit la ouvri de pye m. Li pa ka leve m. L ap gade pou wè si l a foure, li t ap eseye foure pye l nan bouch m. Ok mes amours, nou va eskize m, se kounya prank lan kòmanse. Paske rezon pou lakèl mwen gen yon moun ki te vin rele, m te oblije leve nan prank lan. Lè m leve, m leve an kalpat, an kalpat, m fè kòmsi jiskaprezan m gon pwoblèm toujou. Epi lè m leve kounya la, mwen, yo di, manmi sa w te gen la? Men yo toujou pè, yo pè, yo pè. Kounya m te vin rekòmanse prank lan ankò. Lè m vin rekòmanse, Denick antre anndan nan chanm yo t al dòmi, yo t al kouche. La mwen rekòmanse prank lan. Nou kapab wè mwen retonbe ankò. Pandan m retonbe a, kounya la, se yon lòt reyaksyon. Lè yo vini, Woodson fin pa pran nan sa menm, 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 menm. Li pa kwè m ditou, ditou. Ok, li pa kwè m, paske li wè m retonbe ankò. E li mande manmi, sa m gen la? Men depi lè m leve a, lè m te releve a, m t al pale a moun nan te vin frape a, se te yon moun ki te vin touche pou kouran. M pa t ka pa leve, paske yo, lè moun nan ap frape, yo di m se kouran, yo vin touche pou kouran, m oblije leve. Men kounye a yo reparèt ankò, y ap gade mwen. Ok, rete pou nou gade kèk bagay. Woodson parèt, li gade mwen, li kache dèyè rido a. Men yo toujou pè wi, yo pè, men yo pa konprann vrèman. L ale. Monica toujou kache dèyè rido a, l ap gade. M ap detire, m ap detire, Monica ap gade m. M ap detire, l ap gade m. Li pè, li pè, li pa konprann sa k ap fèt la. Paske bagay la, yo bouche m avèk rido a. Paske rido a e rido antre nan chanm yo li ye, yo bouche m avè l. Yo vini kounye a, yo vini. Nou wè kòman l mechan, li kouri tounen ankò wi, l ale. L di, manmi, ¿qué es eso? Li mande m sa m gen la, sa sa ye la. Oh, li di Monica pa kriye. Monica ap kriye pou l byen ke l pa janm touche l. E ri l ap ri. L ale nan tablèt la ankò. Li, tablèt la fè menm manje l pa ka manje. M mèt mouri la, li p ap di podyab mwen. Ou wè kote Monica kanpe a la? Ou mèt dekore, kè l prèske kraze nan vant li. Tèlman, tèlman li sezi. M ap rele, li parèt li, tèt li, li di, dime manmi. Li kouri l al pran dlo a pou mwen. Li di m dlo! Li kouri l al dè ti dlo a pou mwen. L al dèyè, li pa pote l nan bon gode menm. Tout m ap rele Woodson nan, Woodson pa janm vini. Li pa janm parèt tèt li menm. Ou kwè ti nèg mechan sa? M pral bay yon dènye wòkèt pou m wè si li p ap vini. M ap fè kòmsi m ap mouri. M ap bay yon wòkèt ki di. M fè yon ti silans pou m wè si li p ap soti. M fè yon ti silans tou dousman epi m pral rele l tou. Li di Monica, manmi mouri. Genlè l al di Monica m bay dènyè rèl mwen, dènyè souf la. Lonje dlo a ban mwen, l wè m pa pran, m tande chita tenga, tenga. M pa souke kò m ditou, ditou. Monica prèske mouri. M santi m ta leve paske Monica tris. Li pral kouri, wi, l ap kouri. Li pral kouri l ale. Woodson pral kite dlo a nan men Monica. Li pral ale nan tablèt la. Wè l ale kite dlo a nan men Monica. Monica chita tenga, manmi, tenga. M pa souke kò m ditou, ditou, ditou. Li chita la, l ap plonje dlo a, mwen dlo a m pa pran. Li pran dlo a, li mete chita nan pla a menm, li souke dlo a sou figi m. Men li pa gen esperyans pou l ta voye l nan figi m. Sèlman li rete la avèk dlo a, l ap plonje l ban mwen. Li wè m pa janm pran. Li jouke la bò tèt mwen an. Nou wè, m konsa t pase, ou menm ki gen pitit, pitit fi ou pitit gason, lite avèk yo. Paske timoun yo vrèman enpòtan, vrèman itil. But gen yon nivo ou rive, si e pa pitit ou pou soulaje w, monchè, w ap vrèman echwe. Ou menm ki poko genyen, toujou priye Bondye pou Bondye kapab ba w pitit pa w. L ap plonje dlo a ban mwen, men m pa reveye. L ap grate men m, l ap grate bouch mwen, l ap grate cheve m. But li pa janm reveye. Men li pral pè, paske li pral pete rèl kriye. Yo tout pran kouri mezanmi, yo tout pran kouri. Ok, e Routine pran kouri e pè. Routine pa moun. Routine pa kouri. Routine kite pa kouri, Routine al nan tablèt la. Mezanmi, Routine pa moun. Moun ka rete la yon ti dlo. Li pa gen eksperyans pou l voye dlo a nan figi. Jiska prezan l ap kriye. L al pran ti dlo, li pran l. Monica, mezanmi, gade, Monica pran ti bout gode. Monica pran ti bout gode. Mezanmi, wè ta figi. Monica pran ti farin frans la. Woodson, ou pa moun. Monica pran ti bout gode, mezanmi, li pran ti dlo a ban mwen. Nou ka pa tande pawòl yo, but li pran ti bout gode. Li pran ti dlo ban mwen. Nou wè ta figi, mezanmi. Tandis ke yon videyo m pral fè pou nou wè, t ap fè cheve. Pou m ka fè prank la. Vle di Woodson ou pa konn nan prank la? Woodson ou pa gen kè ditou. Monica plis gen kè. Monica kriye. Ou wè? Monica kriye mes amours. Ban m leve l pou nou ka wè. Nou wè? Ou kriye manman, ou te konnen m te mouri vre? Manman. Desann kamera pou nou ka wè. Manman. Èske ou konnen m te mouri vre manman? Wi? Ou konnen m mouri vre? Hein? Mwen ap kriye jiska prezan mwen konnen m mouri. Jiska prezan mwen konnen m mouri. Ou se pa gen kè ditou. Papa w toujou di konsa w pa gen kè nan men genlè pa manti, ou pa sansib. Ou pa sansib non. Si m ka rive nan nivo sa w ni parèt ou di manmi, ke pase w manmi? Inik di ke pase w manmi? Lè l fè wout li, lè l nan tablèt la. Monica rete la. A ti bòk gode la, l ouvri lebèl la, l pran ti dlo nan ti bòk gode sa, l pote ban mwen. Dlo a nan figi m. Ok? Li pa gen esperyans pou l voye dlo a nan figi m, men kanmenm, li al pran dlo a, li chita, manmi tama, manmi tenga, manmi tenga, manmi tenga. Ok, ou menm ki poko gen timoun, but m konseye ou, eseye. Bay li, bay l ap tou byen but ban m ale, ban m ale, m koupe videyo a la. M panse ke n ap tande sa k te pase yo. Premye prank m t ap fè a, gon moun ki te vin toke a pòt la, prank sa te byen pase. Woodson te byen ak. M pa konn si m ap ka met moso ladan l pou nou. Si m ap ka met moso ladan l, m ap fè nou wè. Dakò, but Woodson te byen sezi. Lè m tande m rele anmwey! Woodson sezi l kouri vini. But yo pa konn sa k prank lan, yo pa konn sa. Jiska prezan moun ka pa konn sa k prank lan. Men m konnen pa konn. Vin di tout manmi cheri. Vini Woodson! Vin di tout manmi fè rapid. Yon grenn zanno m tonbe. Vin non, vin di tout manmi kote w? Manman cheri. Manman ban m vire kamera sou. Manman, manman chita, manman. pè. M pa dyab non, Momo. Oh, Momo pè. Momo sezi. Son, vin di ti manmi, di ti manmi. Ma, hola. Di ti manmi. M pran w, m pran w. Ou pa pran, paske ou pa gen kè. Kè ou son di. Ok, fan yo. Jan nou wè e konsa li ye. Se on moun kè bòbòz li ye, li pa gen kè sansib. Monica. Monica gen kè sansib, nenpòt ti bagay. Mami, se kote Sí, yo sé que eso está bien. Adiós, mes amours, e se la m mete fen nan videyo. Adiós, mes amours. Mwen mete fen nan videyo a, but m pral lave vizaj mwen. Pa bliye ede m pataje videyo a, paske m pase anpil mizè avan m fè videyo sa. Ba l yon like pou mwen. Si w te renmen l, w a di m sa w panse de l.